Blondedy Ferdinand se yon kriminèl franchman se terib. Avan ke m kòmanse fanatik yo piga nou fache piga nou pran sa mal paske mwen di atis la kriminèl. So atis la se yon atis prefere m tou mwen renmen atis la men fòk nou fè videyo fòk nou kapab kritike fòk nou kapab fè kòmantè sou chak pwodwi atis yo lage deyò ok. Blondedy Ferdinand trè kriminèl. Lè n gade nouvo videyo ke Blondedy Ferdinand lage a ki se Podyab pou yo ebyen franchman videyo a bèl franchman tout bagay byen fèt atis la vin pi fò atis la vin pi amelyore franchman bèl bagay D-Perfect menm depoze sa pa gen manti ladan sa se yon gòl yon hit li ye franchman se bon bagay ok Blondedy kriminèl se paske nan videyo a kote Blondedy ap pale de lanmou, de relasyon, ebyen yo montre w yon pakèt moun k ap kritike, k ap griyen dan sou relasyon Blondedy avèk D-Perfect, kote anpil moun ap pran plezi pale yo mal, ebyen alafen lè w gade Blondedy Ferdinand asasine tout moun ki te la, fè yon jenosid total kapital sou moun yo, kote moun yo ap tonbe grenn pa grenn, moun yo anpwazone epi Blondedy Ferdinand chita avèk D-Perfect epi y ap griyen dan yo sou moun yo. So, se sa k fè nou di Blondedy Ferdinand se yon kriminèl nan videyo a. Blondedy Ferdinand asasine yon pakèt moun ki t ap griyen dan sou li, ki t ap pran plezi sou li, men li fini deside l fini ak moun sa yo. So, kisa sa vle di? Se jis pou m di ke Blondedy Ferdinand voye yon mesaj bay ènmi l yo, voye yon mesaj bay tout moun k ap pale mal yo, k ap sal imaj li, k ap fè l pase pou sa ke l pa ye, ebyen, li voye yon mesaj klè.